Gon moun k ap tande m la, li pa gen pèsonn. Li poukont li nan lavi. Li pa gon moun pou mande l kòman l ye. Li pa gon moun pou mande l kòman l leve maten an. Li pa gon moun pou mande kijan jounen an te ye pou li. Li pa gon moun pou mande l kijan timoun yo ye. Li pa gen pèsonn. Absoliman pèsonn. Genyen tou k ap tande m la, se yon moun li te fè konfyans, sa gen dezan, sa gen twazan. Men depi lè l te fin fè moun sa konfyans sa, moun sa te sèlman rive fè l soufri e vyole konsyans li, vyole konfyans sa, depi lè sa, li gon sikatris anndan l, li pa ka tounen fè moun konfyans ankò. Konsa l vin pa gen pèsòn. Gen moun k ap tande m la, dèfwa l bezwen moun pou l pale. Dèfwa l santi anndan l plen, li bezwen moun pou l rakonte sa k ap pase l. Men l pa gen pèsòn. Li totalman pou kont li. Li totalman, totalman pou kont li. Ebyen, mwen vin di w maten an, li gen yon bèje k ap tann ou. Li gen yon bèje k ap tann ou. Avan nou pale w de bèje sa a, n ap salye tout zanmi nou yo. N ap salye tout zanmi nou yo ki ann Ayiti, patou aletranje. Tout kote dan lemond ou gen chans ap tande nou, nou salye w trè fò. Nou salye tout zanmi El Badie yo, nou salye tout zanmi Loma Larga yo, nou salye tout ekip Fondasyon Solisyon Para Todos, nou salye tout zanmi nou yo Atomayòl, nou salye tout zanmi nou yo Igwey, Kapital, moun Babalo, kèlkeswa kote ou rejwenn nou, nou salye w trè fò. Nou salye ekip legliz nan Sèyibo, espesyalman legliz kote n ap desèvi, ki rejwenn li osi nan Sèyibo, egzakteman nan liy San Martin nan Sèyibo, en La Salida. Nou salye tout zanmi yo nèt. Nou salye tout moun. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye pran swen nou. Zanmi Facebook yo, zanmi YouTube yo. N ap mande w chak moun ki gen chans tonbe sou videyo sa, bay tèt ou disiplin sa. Ede nou pwomote wayòm nan. Ede nou fè disip pou wayòm nan. Pataje moman beni sa avèk yon frè w, yon sè w. Pataje moman beni sa avèk yon moun ki santi l pou kont li, yon moun ki santi l pa gen pèsòn. Pataje moman sa avèk li. Pataje moman beni sa avèk li. Ou menm ki poko fè lapè ak Jezi, ou menm ki poko fè lapè ak Jezi, pran telefòn ou kounya. Make nimewo sa, kominike nou pou nou ka priye avèk ou, pou n ka ede w jwenn Jezi sa ke n ap pale w de li a. Make nimewo a, 8 49 8 53 73 18, 8 49 8 53 73 18. Sé que hay alguna persona que me está escuchando, totalmente te sientes su vida como está convirtiendo en un desastre, desorganizado, todo está desordenado. Ahora mismo quiero explicarle algo. Hay un pastor, hay un pastor que está llamando, que está esperando para que tú le dé acceso para organizar su vida, para cambiar su vida, para poner órdenes en su vida. Déjalo entrar. Él está tocando la puerta. Déjalo entrar. Y él va a cenar contigo y él va a quedar en su casa para siempre. Solo déjalo entrar. Él quiere estar contigo para ayudarte. Solo déjalo que ayudarte. Déjale dáselo así en su vida. Sí. Sèlman kite l antre lakay ou. L ap frape pòt la, ba l chans pou l antre, ba l aksè pou l antre. L ap chita avè w, l ap sènen avè w, ebyen, l ap beni w, l ap rete pou tout tan. Sèlman di wi, ba l aksè a sèlman pou l antre nan lavi w. Alelouya. Ann nou louvri Bib nou ansanm nan Sòm 23, ki se yon sòm koni ke nou tout nou konnen, ki se yon sòm nou pa janm sispann repete. Depi nou piti n ap repete pawòl sa a. Men mwen vin di w ke Lisyè Jezi maten an, a lè sa, m pa konn a ki lè w gen chans ap tande nou, a midi sa, sware sa, li vin di w yon lòt bagay de pawòl sa a. Alelouya! Ebyen, nou pral di w kisa Jezi bezwen nou di w nan pawòl sa a. Ebyen, louvri Bib ou nan Sòm 23. Apati de vèsè premye ak 2. Alelouya. Pawòl la di konsa, Seyè a se gadò mwen, mwen p ap janm manke anyen. Alelouya. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule pi poze, se la li mennen m bwè. Pawòl Jezi vivan. Kite m di w maten an, ou menm jan nou sot di a ki pa gen pèsòn, ki pa gon moun pou w pale, ki totalman santi w abandone, san pèsòn, mwen vin di w li gon moun, wi, ki vle fè pastè w, ki vle fè gadò w. Mwen renmen vèsyon espanyòl la, l di, Jehová es mi pastor y nada me faltará. Mwen vle di w, gon gadò ki vle akonpanye w. Gadò sa l pa nenpòt gadò, li se Jezi de Nazarèt. Gadò sa l ap bò kote w pandan w ap dòmi. Li p ap di si l pa t la chwal li pa t ap mouri. Li pa di si l pa t la chwal li pa t ap fè aksidan. Li p ap rele w chwal, men okontrè, li rele w pitit li. Li rele w pitit li. Li ba w yon siyati ki se frè ou sè. Ebyen, kite m di w, gadò sa, li la pou l pèmèt ou pa janm manke anyen. Se sèl gadò k ka rann ou pa janm manke anyen nan dènye tan sa a. Nan dènye jou sa yo, se sèl gadò k ka akonpanye w. Lè w bezwen l pou w pale, w ap jwenn li. Ann apwoche kote l ansanm. Seyè Dye Toupwisan, Papa nou ki nan syèl la, nou vin devan w nan minit sa a, nou pwostène nou byen ba ak tout moun ki gen chans ap tande nou. Ak tout moun ki gen chans ap tande nou, ki te santi yo abandone, ki te santi yo pou kont yo, ki te santi yo san pèsòn. Kounye a, Jezikri, nou vin devan w avèk yo, nou pwostène nou byen ba ak tout jèn gason, jèn fi, mesye marye, madan marye, adilt, nou vin devan w avèk yo, Senyè Jezi, pou n vin prezante w lavi yo, paske nòmalman, wi, yo santi yo sèl. Gen moun k ap tande m la, Senyè Jezi, dèfwa li pran pale pou kont li, li pran pale pou kont li, paske l santi l pa gen pèsòn, li pa gen pèsòn k akonpanye l. Senyè Jezi, gen moun k ap tande m la, dèfwa l rete l chita, li panse dlo koule nan zye l. Genyen k ap tande m la, Jezi, dèfwa l rete pou kont li, dlo koule nan zye l. Li santi l gon amètim, li santi l abandone, l santi l pou kont li, li pa gen moun pou l pale. Se vre, gen moun k ap tande m la, l gen mari, men kòmsi l ap viv pou kont li, li pa gon konpanyero, li pa gon moun ki akonpanye l, Seyè Jezi. Gen mari k ap tande m la, men malgre l gen madanm, li santi l pou kont li. Malgre timoun yo nan kay la, men li santi l pou kont li. Konvèzasyon yo pa antann. Li bezwen yon moun. Li bezwen yon moun ki pou pale avè l, li bezwen yon moun ki pou enspire l. Seyè Jezi, n vin devan w avèk chak moun sa yo ki gen chans ap tande nou, Seyè Dye, ki patou lemond, sa k Ayiti, sa k Repiblik Dominikèn, sa k nan lòt peyi, Seyè Jezi. N ap mande w tanpri nan minit sa a, vizite chak moun sa yo, chak moun ki santi yo pou kont yo. Gen lòt ki kreye plizyè bagay pou yo distrè yo. Gen kreye ti aktivite pou yo distrè yo, yon fason pou yo viv lavi a, pou wè si yo ta viv yon vi ki yon ti jan konfòm avèk jan yo ta renmen. Men Senyè Jezi, malgre sa, sa pa sifi pou konble vid la. Gen moun k ap tande m la, Senyè Jezi, ki se jèn, li eseye pou kont li, men li rive nan moman kote li bezwen yon gadò. E chak moun k ap tande m la ki bezwen yon gadò, yo nesesite yon gadò. Ebyen, m konnen ou se yon gadò responsab. Kite m di w, Jezi se yon gadò reskonsab. Nou konnen Pè, ou se yon gadò reskonsab. Lè yon moun dakò konnen w kòm gadò l, Senyè Jezi, l pa manke anyen. Lè yon moun dakò ke l se gadò w, ou mennen n bwè dlo kote zèb la koule pi fre. Kote zèb yo koule pi fre, se la w mennen yo pran repo. Moun ki rekonèt ou kòm pastè yo, moun ki rekonèt ou kòm gadò yo, kote zèb la pi fre a, se la w mennen yo bwè. Kot moun ki rekonèt ou kòm gadò yo, Seyè Jezi, kote lavi a, kote lavi a koule pi fre, se la w mennen yo bwè. Moun ki rekonèt ou kòm gadò yo, ou pa kite souse lavi pote ale. Moun ki rekonèt ou kòm gadò yo, ou pa kite soufri lavi, soufrans lavi, traka, kalamite, tèt chaje, efase lajwa yo. Moun ki rekonèt ou kòm gadò yo, Seyè Jezi, ou pran responsablite w anvè yo. Ou toutan la avèk yo. Lè yo ta vle sèl, ou bò kote yo. Lè yo ta vle tris, ou ba yo lajwa. Lè yo ta vle santi yo sèl, ou kanpe avèk yo. Ou kanpe avèk yo. Ou se yon gadò reskonsab. Ou se yon gadò responsab, ou se yon gadò reskonsab. Poko janm gon moun ki dakò rekonèt ou kòm gadò, Seyè Jezi, pou l santi wont, pou l santi viktim, pou l santi egrèt paske l te pran w kòm gadò l. Chak moun ki rekonèt ou kòm gadò yo, Seyè Jezi, yo mennen w, yo santi yo byen, yo santi yo byen, yo pa egrèt de chwa sa. Poko janm gon moun ki te chwazi pran w kòm gadò l ki te santi l egrèt. Paske l pa ka egrèt, li pa ka regrèt. Men sa David di wi, men sa David di, moun ki rekonèt ou kòm gadò yo, Seyè Jezi, yo pa janm manke anyen. Sa ka atire atansyon m, Seyè Jezi. Ou pa sèlman rekonèt, lè w se gadò yon moun, lè w se gadò nou, ou pa sèlman avèk nou kòm yon gadò, men w zanmi nou tou. Sa vle di, sa vle di ou la avèk nou, ou la avèk nou, ou leve figi moun ki rekonèt ou kòm gadò, ou leve eskanp figi yo, ou fè yo sanble a moun, ou fè yo sanble a moun, ou ba yo valè, ou ba yo valè, Seyè Jezi. Gen moun k ap tande m la, lavi l pa gen sans anyen, sèlman l bezwen rekonèt ou kòm gadò. Ebyen, lòske l dakò rekonèt ou kòm gadò, lavi ap pran yon lòt direksyon, lavi ap pran yon lòt direksyon. Gen moun k ap tande m la, se yon egrètman, se yon difikilte k genyen, se yon bagay li ta vle rezoud ki fè l poko vle rekonèt ou kòm gadò, men n ap mande w nan amou enfini w, fè l konnen avan difikilte sa l genyen an, avan difikilte sa te egziste, ou te la avan. Sa vle di ou pi gran ke difikilte sa. Si w pi gran pase difikilte sa, se ke w an mezi pou w rezoud li. Ou an mezi pou w rezoud li, ou an mezi pou w mete lapè nan dosye sa. Ebyen, ou menm k ap tande m la, Seyè Jezi di w li an mezi pou l mete lapè nan dosye sa. Nou di w mèsi, nou di w mèsi paske w pral restore, ou pral geri. Ou pral geri, gen moun w ap touche kè pou resevwa w kòm gadò yo. Nou di w mèsi Jezi paske w fè sa. Nou di w mèsi pou tout moun ki pral resevwa w kòm gadò. Mèsi, mèsi Jezi. Nou di w mèsi paske gen moun ki te poukont yo oparavan, men apati de kounye a w kanpe avèk yo. W akonpanye yo kòm zanmi, kòm gadò yo. Nou di w mèsi Jezi. Mèsi, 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 mèsi. Nou priye w dans le nom de Jésus. À lui seul soit la gloire. Amen. Nou swete chak moun ki te gen chans tande moman beni sa, ebyen mwen di w lè Seyè Jezi pale avèk ou, wi l pale avèk ou, ebyen pran l kòm gadò w. Si w pa t pran l kòm gadò w, kounye a pran l kòm gadò w. Gen Jezi avan tout bagay, gen Jezi nan tout ti detay, kominike avè l nan tout sa w gen pou w fè, tout sa w gen pou w di, tout aktivite w, kominike Jezi, mande l kisa w vle w fè, konsidere l kòm gadò w, kòm pastè w, kòm bèje w. Ebyen se konsa lavi w va pran lòt direksyon. N ap rejwenn ou ankò nan lòt videyo, nan lòt moman beni. Ke Bondye beni w, pa bliye. pataje moman beni sa avèk yon frè w, yon sè w. Konsa, n ap pwomote wayòm nan ansanm. Ke Bondye beni w. Bye.